Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Jan n ap gade deyò lakou sa, ebyen jodi a m ap di nou yon moun k ap viv nan katriyèm seksyon oubyen nan depatman Nip ki ta renmen fè yon maryaj, yon resepsyon kèlkonk, yon kominyon, ebyen lakou sa w ap gade la, jan w wè l bèl la, li disponib avèk yon pri rezonab kote ou menm w ap kapab lwe espas sa. Konsa tou, si ou pa gen moun pou prepare pou ou, ou kapab tou fè yo ba ou l avèk tout moun pou prepare pou ou. Konsa tou, si w pa gen moun pou fè dekorasyon tou, w ap jwenn moun ki pou fè bèl dekò a pou ou nan espas sa. Se yon trè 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 bèl espas ou menm ki ap marye, ou menm k ap fè yon gradyasyon kèlkonk, ou vle itilize l, ou kapab kontakte mèt lakou a. E dèke videyo a poste, w ap jwenn nimewo telefòn moun ki responsab li a. Jan w ap gade l la, se yon bèl lakou, li pa lòt kote ke nan katriyèm seksyon de Miragwàn. E mèt li se Mesye Samy. Mesye Samy se yon sitwayen ki reyèlman jenere e k ap bay sèvis li nan katriyèm seksyon avèk madanm li Ange Marie. Ebyen moun sa yo, yo kobore avèk tout moun nan katriyèm seksyon. E fò m ta di w, moun sa yo, yo san fason. Se moun ki konprann moun, se moun ki gen savwa viv lakay yo. E se pou sa tou yo mete kay la a la dispozisyon tout moun ki vle fè yon bagay serye, men a kondisyon fò gen disiplin. Yo aksantye sou moun ki gen prensip, paske si yo ba w lakou a, fò w gen sa k rele respè, e pou w fè bagay yo jan yo dwe fèt, konsa pou pa gen repwòch, pou yo kapab kontinye sèvi tout moun ki vle fè yon aktivite. Ebyen, non pa m se NOK Service Plus, mwen la pou m enfòme w de tout sa ki genyen nan depatman an, e m ap toujou chache pou ou pou m enfòme w. Toujou kontinye swiv paj la. Konsa tou, fè lòt zanmi w swiv paj Louis Jacques Joseph la. Mwen toujou la pou m sèvi tout moun nan kominote a. Pa bliye mwen nan katriyèm seksyon sou kote klinik Helping Hands lan. Ebyen konsa tou, nan menm lakou sa tou, yon moun ki ap fè yon kay, ou bezwen lwe pye fè, ou bezwen plywood, e mesye Samy li genyen yo pou lwe tou. Pa bliye, ou kapab kontakte l nan nimewo ki pral poste anlè videyo a. Ebyen, gade lakou a byen, pran yon ti tan w byen gade, admire jan lakou a bèl. Yon moun ki fè yon lakou konsa, li pran tan l. Malgre sa, jan w ap gade lakou a bèl la, ou pa ta di se jaden Dedenn, lakou a poko fini. Oke? Rele l.